Byen, bonswa, bonswa. Ou sou kanal Vision des Chrétiens. Jodi a nou gen yon ribrik trè espesyal pou nou kapab pataje ansanm avèk ou. Alò, nou vle nòmalman ede w avanse nan ti kal konesans ke nou genyen. Nou konprann? Donk sa vle di jodi a kòm nou wè lemond teknoloji li menm li vrèman ap avanse. Donk nou menm nou vle kolabore sa ke nou genyen san egoyis, konsa nou tout nou kapab rive avanse ansanm nan aprantisaj kote sa m genyen an m pataje l avèk ou, ou menm ou pran l tou ou pataje l ak yon lòt. Konsa konsa n ap kapab rive konstwi yon mond meyè. E deja nou konnen nou nan yon espas la ki vrèman difisil, ki se, n ta di, gen pwoblèm, pwoblèm pandemi a ki se kowonaviris. E nou espere ke Bondye ap pwoteje nou, nou menm pèsonèlman. Men konsa, jodi a la, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou sou sa yo rele enfòmatik. Kisa nou kapab di de enfòmatik? Nou konnen byen lenfòmatik se, ann ta di, la science du traitement rationnel. Donk, piske nou konnen enfòmatik se yon syans li menm k ap ede nou jwenn de trètman rasyonèl, ebyen jodi a nou pral fè prezantasyon avèk ou kisa ki yon konpitè oubyen kisa ki yon laptop. Ok, donk avan tou nou kapab wè nou gen yon ekran ki deja, an nou wè premye bagay kote nou wè dwèt nou ap pase la, kòman yo rele sa? Yo rele sa klavye, oubyen pou moun ki nan lòt peyi, ann ta di espanyòl, ki pale espanyòl, yo rele li teclado, pa vre? Donk sa vle di ou konnen teclado. Donk nou gen yon ansanm de enfòmasyon ke nou pote pou ou la, kòman pou kapab aprann tape, kòman pou kapab idantifye lèt yo, e sou, ann ta di, konnen kisa ki yon klavye, kòman ou kapab itilize li. Jodi a la, nou pral chita sèlman, avan nou antre anndan machin nan, nou pral konnen sa yo rele de tip de dokiman ou kapab jwenn anndan enfòmatik la ki se hardware e software. Jodi a, nou pral wè hardware. Kisa hardware a ye? Hardware a se tout espas sa a ke n ap gade ki gen rapò avèk espas dur, ok? Nan mo anglè a, yo di hardware. Enben, hardware a se tout espas yo ki gen anndan ni, ann ta di, bòd machin nan, ekran machin nan, tout sa ke w ap gade, kamera, tout sa ki gen pati di yo, enben, yo rele li hardware, ok? Donk, anndan hardware a, gen yon ansanm de aparèy ke n ap gen pou nou wè ansanm avèk ou, men sèlman m te vle sèlman fè prezantasyon machin nan avèk ou. La, kòm w ap gade, ou konprann? Donk, sa yo, pati sa yo rele li hardware, ok? Hardware. Donk, pou etidyan k ap aprann enfòmatik, lè nou pale de hardware, nou di tout bagay ki gen rapò avèk hardware, se tout espas ke w kapab touche yo. Espas tanjib, ok? Espas ke w kapab wè, ou ka touche, ou ka manyen, ok? Donk, yo rele yo hardware. E software, se tout yon ansanm daplikasyon, ok? Yo rele hardware, software, se ansanm daplikasyon, pa egzanp, sa w pral enstale, si n ta pale de yon aplikasyon sou telefòn ou, si n ta ale sou Play Store, lè w ale sou Play Store, Play Store li menm l ap jenere yon ansanm de aplikasyon, yo rele sa yo software. Software se yon ansanm de dokiman leje. Alò, nou ap fè yon ti kanpe la ansanm avèk ou sèlman, jan nou sot prezante w, nou sot fè prezantasyon, yon prezantasyon brèf. Men, au fur et à mesure, n ap kapab rive pa dekòtike pou ou ansanm kisa ki enfòmatik la an lon e an laj. Ou menm ki ta renmen konn plis, pa bliye, n ap di w se abòne ansanm avèk kanal la, epi ou konn sa pou fè deja. Ou prale sou bò kote, kote w wè ti klòch la, w ap klike sou li, ou abòne. Konsa tou, w ap ede yon lòt moun jwenn konesans sa a avanse. Donk, pa bliye, moun ki t ansanm avèk ou a, se Rony Fils-Aimé. N ap tounen pou yon lòt ribrik. Dakò? Mèsi.